Men. Kounye a vin fè live pou n ranse, vin di yo depòte Franco. Menm si yo te depòte m, sa m ap genyen? Sa m ap genyen lè yo te depòte m nan? M ap mouri? Bon, m gen viza ameriken, m gen viza kanadyen sou paspò m. M al nan lòt peyi, menn. Yo depòte m Sendomeng. Yo, lè yo depòte m Sendomeng, kisa m, sa Dominiken an? Dominiken e pèdi l t ap pèdi wi, menn. Se kay m ap peye chak mwa, se entènèt m ap peye chak mwa, se machin mwen m achte nan peyi a. Tout sa yon moun gen bezwen pou viv nan yon peyi, m achte, m gen yo lakay mwen, m fonksyone. Se kòb m ap fè peyi a fè. Yo pa arete m yèswa non cheri paske m pat sòti, m pat sòti yèswa. E yèswa tou m te fè live, ou konprann. Moun yo te arete e Franco Love yo te pran paske maten an live, ou konprann. E Franco Love yo te arete paske l pat ka live yèswa. Men yo pat arete m, m te live yèswa. Si Franco Love di konsa m pa mete pye lakay li pou ale kokorat li ye m talè banm desann sa. Franco Love di m pa mete pye lakay li. Kote Franco Love rete? Kote l rete lap di m pa met pye lakay li a? Kote Franco Love rete lap di m pa met pye lakay li a? Kibò l rete? Franco Love gen kay nan Sendomeng? Ya, yèswa m tande yap di imigrasyon pran m. Imigrasyon ka pran tout moun. Si w sòti nan lari, sa pa yon pwoblèm si imigrasyon pran w, ou pa sòti avèk pyès ou, imigrasyon ka pran w. Ou konprann sa m di w lan? Imigrasyon ka pran tout moun depi w sòti nan lari ou pa sòti ansanm avèk pyès ou imigrasyon pa ka pran w. M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa si imigrasyon te pran Franco Love yèswa, yo pote pyès ba li maten an yo lage l nan prizon maten an, l fè live maten an. Pou Franco Love fè live, l ap vin di imigrasyon. Imigrasyon te pran w baz. Li te pran w. Ok, imigrasyon pat pran Franco Love yèswa, tout moun ap fè live, Fantom fè live yèswa, yo tag Franco Love, tout moun ap di imigrasyon pran Franco Love, Franco Love pa janm live, Franco Love pa janm live yèswa pou l di non imigrasyon pa pran, maten an yo pot pyès li ba li nan, li dòmi anba a, li dòmi anba a nan prizon an, yo pote pyès li ba li yo lage l maten an, pou gen kò vin fè yon live w ap site non yon atis tankou m. M respekte w pou efò w fè Franco Love, m respekte w pou mizik ou, but si w te gen respè pou tèt ou, ou pa t ap vin site non m. Jan w trete m nan, ou pa t ap site non m. Jan w ap trete m mal, w ap trete Djouly, ou pa t ap site non m nan live menm. Men menm m gen respè pou ou, si yon rimè pran lari, m gen anpil moun k ap swiv mwen, ou se yon atis anpil moun konnen, m ka site non w nan live, sa k gen m pa ka site non w nan live. E mwen sèlman k t ap site non w? Poukisa e mwen w chwazi pou vin site non m w ap vin di Djouly? Sa Djouly genyen? Djouly kisa? Yes m son aktris cheri, m son atis m fè feyton anpil moun konnen m. Yes! Si m pa t yon atis moun konnen, ou pa t ap vin anba live mwen, ki w t ap fè konnen m? Yeah, imigrasyon ka pran w si w pa sòti avèk paspò nan men w. M ka konnen w te di moun yo fè 7 peyi, paspò ki gen 7 so a pa t nan men w, ou pa t sòti avè l, imigrasyon pran w! Ou rele lakay ou, ou rele madanm ou, yo pote pyès ou ba ou, imigrasyon lage w nan demen maten. Men w pa ka fè live pou w ap site non m. Ou konprann sa m di w lan? Pa mete non m. Valè moun ki te nan live lan yèswa, k ap di wi yo tande yo pran Franco Love, yo tande yo pran Franco Love, yo tande yo pran Franco Love. Poukisa se mwen menm maten w chwazi ap site non? Ou konprann sa m di w lan? Se mwen menm maten w chwazi ap site non. W ap vin di m pa pral lakay ou ankò. Kibò w rete? Kibò w rete? M konn kay ou? Gad on zen. M pa konn kay misye. M sonje yon lè Franco Love fè yon fèt pou pitit li a, se sou yon do kay. Mwen menm sou yon do kay m t ale, m pa t al lakay ou, m pa konn anndan. E sou yon do kay m t ale nan anivèsè a. M pa t al lakay ou. Sa k fè m t al nan anivèsè a paske w te envite m. E sou yon do kay fèt la te fèt, li pa t fèt anndan kay. Kijan m fè konn lakay ou? Ou di konsa m pap vin lakay ou, m pap vin nan fèt. Gade Franco Love, poze w tande. Poze w. Pa, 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 pa moute mal sou mwen, ou konprann? Mwen m pa pè kenn moun. M pa pè kenn moun. M pa pè moun. M pa konn pè moun. Sa l te ye a. Non sèlman ou gason, ou pa ka met grenn nan bouda w pou w di konsa Djouly te site non nan live. Ou parèt ou fè live maten an, Ou di mwen menm Djoulie mwen site non Fantom. M se fanatik Fantom. Yè swa ki fè m pa al nan pwogram nan se paske m te santi m pa byen. M pa t ap janm. Pou efò Fantom fè nan vi l. Pou efò Fantom fè nan vi l, ou panse mwen Djoulie, mwen Djoulie m t ap vin nan yon live m ta vin pale mal de Fantom? Ou bezwen mete m nan zen. M pa konn pè moun non. E pa moun m konn pè non. M pa konn pè moun non. Men m jis Fantom s on moun m apresye, s on moun mwen menm m pa t ap janm pale mal de li nan live. E m wè w site non Fantom nan live lan, m bezwen w bay Fantom prèv kote Djoulie te di imigrasyon pran Fantom. Paske yè swa Fantom live, m te anba live Fantom nan. Yè, tout moun te ekri m, yo mande m si m oke, paske m toujou al nan Euphoria. Tout moun ekri m, yo mande m si m oke. Tout moun ap tcheke sou ou yè swa, yo pa ka jwenn ou. Oke, kote w te ye? Tout moun ap tcheke sou ou, yo pa ka jwenn ou. Kote w te ye maten ou vin live, ou fè konnen yo pa t pran w. Yo te pran w, ou dòmi nan prizon. Maten yo lage w, ou fè live. Men nan live lan, fò w di moun yo konsa, se pa mwen menm sèlman ki t ap site non w, se fanatik yo ki te gen pwoblèm paske yo pa tande w, y ap site non anba live lan. Tout moun anba live la ap di imigrasyon pran w, mwen salte m pa ka di imigrasyon pran w, imigrasyon ka pran tout moun. Yes ou s on atis, ou s on vizaj piblik, si imigrasyon pran w e tou nòmal pou yo di sa. Ou pa mache a pyès ou. Kounye a lè w ap pati, mache a pyès ki gen 7 peyi an ladan l, ki gen 7 so a m pa konnen, pou imigrasyon pa pran w. Moun ou pa ka vin fè la wap di jouk Djouli tou. Jouk Djouli kisa? Ou rete Ciudad Ramboch, m rete Ciudad Ramboch. Kisa jouk Djouli kisa? Humm. Sa Djouli genyen?